Epi, sa nèg sa yo ap fè dèyè w la? Ey granmoun, retire kò w la pou san pa benyen w. Vin pase pa dèyè m. O, sa granmoun sa a gen nan kò l? Bon nou di w ranje kò w pou san pa benyen w epi w di pou demwazèl la pase pa dèyè w, m pa konprann ou. M pa konprann granmoun nan vre non mesye. Li genlè pa wè si se zam ki anfas li a. Granmoun, si w byen konnen, pito w ranje kò w pou n pa etenn souf ou la. Epi, m pale avè w deja wi, pase pa dèyè m tanpri, paske m wè nèg sa yo ap pale pawòl tafya la. Ebyen sa n ap fè mesye? Genlè granmoun nan p ap kite nou pran demwazèl la non paske m wè l vle ba nou deran la. Ki bagay w ap di konsa Zewo? Jan granmoun nan vle pou n pran demwazèl la n ap fè l konsa avè l. Sa la ta dyabò anpil wi, paske fòk nou fann tèt demwazèl la. Nou gentan echwe nan twòp misyon. Nou genlè pè mesye. Dat m wè nou kanpe la n ap pale. Bon mwen menm m panse nou t ap gentan aji wi. Pè, sa n ap fè mesye, n ap pete bal sou granmoun nan? Pa gen pale anpil non. Nou pa dwe alere. Ebyen, n ap pete plon sou granmoun nan men jan l pase l pase. Ebyen, gany tèt granmoun nan non Zewo. Sa k ap pase la a? Apa Zewo tire sou granmoun nan se li menm ki tonbe? Granmoun sa genlè pa senp non Rabata. Delta, eseye tire sou misye pou w wè sa k ap pase. Ou mèt tire sou granmoun nan pito panche. Delta pito w tire, paske m bezwen remake si granmoun nan gen dyab sou li tout bon. Avata, ou konnen m pa twò fò nan tire. Se ou menm ki pou pete sou granmoun nan, pou w ka remake sa k pral pase. Mesye pale cho pou n ka fè sa n ap fè a paske m prese, se nou menm m ap tann la. Ebyen, granmoun sa a pa vin pou lapè vre non mesye. Se lè m tire sou ou m pral wè kisa k pral pase. Se ke non Avata. Mwen la, m ap manje nou grenn pa grenn. Gad on koze. Antouka, si se mwen menm ou bezwen pou w manje, ou p ap jwenn mwen. Sa ou wè la, bon se ou menm m rete a. Sa m ta fè la? Kounye a, m pral mare nèg sa yo yon kote pou n ka sèvi avèk yo, paske fò m fè yo respekte figi m. Vòvò, m te wè vwazin nan vin kote w. Kounye a, w alèz avè m? Lara, m alèz avè l. Ou konnen l konvèti kounye a. Se vre manman, li konvèti tout bon vre? Lara, daprè jan Pierre pale avè m, genlè l bon konvèti a. Paske l di m li kite tout vye bagay mal li te konn ap fè yo. Waw! Si l te fè yon bagay konsa manman, m ta santi m fyè anpil wi. Mwen menm, si mesye sa a pa t konvèti, m pa t ap kite l antre lakay la menm menm. M pa t ap janm fè yon bagay konsa paske m pa fou. Se sa m wè wi manman. Paske m wè w te kite l antre anndan. Lara, kounye a ou pa bezwen pè al lakay li non. Ou mèt al lakay li jan w vle. Paske l pa menm moun nan ankò, li chanje konplètman. Oh, manman, mwen wè w te di m piga m janm al lakay li. Wi, m konnen m te di w piga w met pwent pye w lakay li a. Men kounye a, Pyè vin konvèti. Ou ka ale lakay li jan w vle paske li pa k fè mal ankò. Li chanje. Dakò manman, ou wè vwazen an ka chanje yon sèl jou a? Konvèti ak tout kè l vre, li pa k fè sa l di l te konn fè yo ankò. Tèt chaje wi manman. Ebyen pa gen pwoblèm non. Kòm ou di m mèt ale lotbò a, m ap fè sa ou di m nan. Lara, se mwen menm ki di w pou w ale, ou mèt ale jan w vle. Depi mwen menm m pati, vòl li pati pa gen pyès moun bò isit la, ou ka ale kay vwazen an yon fason pou w ka jwe avèk pitit li a. Ok manman, pa gen pwoblèm. Volmi! Volmi! Apa m pa la non manman. Kote l do ale la Clara? Depi talè a m te wè l soti, men m pa konn ki kote l ale. Clara, pa gen pwoblèm. Dakò manman. Pa gen. Pa gen, monchè pa gen pwoblèm. Pwoblèm yo anpil la, patwon. Pase Delta, m wè w pi cho tou bouki. Patwon, jodi a nou resi kontre a zo grann. Kote lòt nèg yo Delta? Patwon, nou kontre avèk yon granmoun la a. Li fè nou peye frekansite nou fè a wi. Pase Delta. Patwon, jan bagay la fin ye a, li parèt konplike anpil. O o! Sa misye ap di la a? Bon m kwè se demwazèl la m te di nou tire pou mwen. Ki bagay granmoun w ap vin pale m la? M p ap ba nou dosye granmoun nan, paske m p ap gen dosye granmoun nan ajannda m. Patwon, vrèman vre se dèyè demwazèl la nou te ye. Men lè nou kanpe l pou n tire l, lè n gade nou wè yon granmoun parèt, li di demwazèl la pou l pase pa dèyè l. Lè nou wè bagay la, nou sitèlman sezi, nou di granmoun nan pou l rale kò l, pou sa pa bèl, granmoun nan pa fè anyen, li ret kanpe la. Di m sa k pase a Delta. M di w sa wi. Lè nou di granmoun nan rale kò l la, li pa menm okipe nou non. Menm deplase l pa deplase. Bon, sa k pase? Lè nou di l rale kò l la, sa l te fè? Patwon, lè n pale avèk granmoun nan, li pa tande nou. San reflechi, nou vide bal sou li, malerezman lè n tire sou li, l pa fè nan bal. A, mesye, nou kreten anpil wi. Nou te dwe gaye tèt granmoun nan anba kout bal avèk tout demwazèl la. Patwon, nou wè granmoun nan te fè tout nèg yo tonbe. Wa, sa k pase konsa? Di m kote Avata avèk Delta ye non. Nou te tou pre l. Nou te pre granmoun nan, mesye. M pa kwè nèg yo mouri non patwon, paske jan m wè yo te tonbe a, yo pa tonbe tankou moun ki mouri. Daprè ide m fè, sanble granmoun nan se yon nèg ki gen yon move dyab sou li. Sanble se dyab sa a ki soufle avèk tout zewo ki fè yo tonbe a. Ebyen, Delta, jan w di m nèg yo tonbe a, sanble granmoun nan touye nèg yo? Ebyen patwon, fòk nou degaje nou pou nou jwenn nèg yo, paske yo pa mouri non. Epi ban m di w patwon, franchman m santi m wont devan w wi. Mesi. Jan nèg sa yo enpòtan pou mwen, fò m fè yon fason pou m ka al jwenn nèg yo. Ebyen patwon, ou te voye nou ranpli de misyon pou nou echwe nan toulède wi. Pa fè w wont la Delta. Ebyen patwon, ou te voye nou ranpli de misyon pou nou echwe nan toulède wi. Se vre Delta, sa t pase a premye misyon m te voye nou al ranpli a, paske m wè nou te vini nou pa t janm di m anyen. Ebyen patwon, lè w te voye n al regle premye misyon an, pandan nou t ap swiv mi a sou machin nan, lè n gade nou te wè gwo cha nèg Kenya yo ap vini, nou pa t bay tèt nou pwoblèm pou sa, nou ta pral tire mi a wi. Ebyen, nou annik rete konsa nou tande yo tire. Kounye a nou kouri ale bak. Daprè analiz m fè, jan bagay la pase a sanble se kèk moun ki te sis. Delta, jan w di m nan se konsa bagay la te. Paske jou bagay la te pase a, gen yon polisye ki se zanmi m. Li te rele m li fè m konnen se li menm ki te tire a, yon fason pou nou te ka retire kò nou. Paske daprè sa l te fè m konnen, si nou te rete nèg Kenya yo t ap pete tèt nou anba kout bal. Tèt chaje wi patwon. M panse w pa t konn anyen de bagay ki te pase a wi mwen. Ah Delta, m te gentan konn tout bagay deja. M t ap eseye swiv kisa w ta pral di m pou m te kapab analize sa polis la di m nan avèk pa w la, èske pa gen manti ladan l? Ok patwon, pa gen pwoblèm. Ebyen sa n ap fè, nou prale dèyè nèg yo la a? Delta, degaje w pou al dèyè granmoun ki pran nèg yo. Ou pa bezwen ale avèk zam non, paske jan w esplike m jan nèg sa a ye a, ou pa ka pati avèk zam, paske l ka panse ou pral goumen avè l. Genlè s on dyab an pèsòn misye ye wi, depi w jwenn misye, fè l konnen patwon an bezwen l. Ebyen patwon, pa gen pwoblèm non, m ap eseye pou m wè, men m pa konnen kote granmoun nan rete fiks non. Nèg la te wè w nan mitan nèg yo, l ap aksepte pale avè w. Epi depi w di l se patwon an ki voye w dèyè l, ann kwè l ap vin. Pwoblèm non patwon, m ap jere tout bagay pou w. Ka degaje w mete may pou w jwenn granmoun nan pou l ka vin kote m, paske m bezwen misye. Ok, vin nan. M la wi gwopa. Kot manman w? Rele l pou mwen. M vin la m pa wè l non papa, sanble l al nan mache. Ok. Kounye a m pral pale avè w atò. Si manman w te la li t ap bon pou mwen anpil anpil. Malerezman li pa la. Di m non, kote w te ale ki fè nèg sa yo t ap mache dèyè w avèk gwo zam fann fwa? Granpa, m pa ka di w anyen nan bagay sa a non, paske m pa t konnen si te gen nèg a zam ki t ap mache dèyè m. Kòman w pa konnen si te gen nèg a zam dèyè w la? Ebyen ou menm lè w sòti nan lari a, se tankou yon avèg ou aji? Papa, se nan yon lari nou tout te ye. Tout moun te sou wout yo. M pa wè bagay sa gen okenn rapò avè m non, dayè pou mwen menm m te panse se polis ki t ap mache a. Pa gen pwoblèm Evelyne. Di m ki kote w te soti. Paske lè w te sot lekòl la, m pa t wè w lakay la. Se sa m bezwen konnen, ki kote w t ale? Oke papa, kite m esplike w kèk bagay. Men, zafè nèg ak zam ki te dèyè m yo, m pa t konn anyen de yo. Pa raple m non Evelyne, se ou menm mwen m ap tann la. Granpapa, nou gen yon kamarad k ap fè menm klas avè m. M rete m pa janm wè l vin lekòl la, kounye a pandan m t ap sot lekòl la, m rankontre avè l. Kounye a mwen di l, O, zanmi m, apa w pa janm al lekòl? Antouka, kòm se kamarad de klas ou l ye, sa pa yon pwoblèm, ou te ka al montre l kèk bagay. Ebyen, se kalkil sa a m te fè wi granpa, ki fè m te reziye m al lakay li a. Oke, m konprann sa w di a. Di m non, kòman kamarad de klas ou a rele? Yo rele James granpa. M pa rekonèt moun sa a menm Evelyne. Se pa tout moun w ap rekonèt non granpa, paske l pa konn vin bò isit la menm. Non Evelyne, èske w rekonèt moun ki papa James lan? Papa l rele Max. Ebyen, pa gen pwoblèm. Sa vle di, ou si ke w pa konn anyen de nèg ak zam yo? Granpa, m p ap ba w manti. M pa konn anyen de nèg ak zam yo menm. Ebyen, jan nèg sa yo te pati dèyè w la, se tire w yo te vini pou yo te tire w. Si se pa t mwen menm, ou t ap mouri, paske jan nèg yo fè a, se yon bagay byen detèmine yo te vin fè. Bon, granpa, m pa konnen m nan anyen avèk moun non. Ebyen, ou pa bezwen enkyete w non. Kòm ou gentan pran de nèg, m ap chache konnen kiyès ki kache dèyè bagay sa, paske se yo menm ki genlè voye vin tire w. Wi granpa, sèlman veye pou w pa viktim nan bagay sa. A, ebyen, ou konnen se grenn nan mouda m ye. Fò m konnen ki moun menm ki voye vin tire w la. Kounye a bèl ti pitit fi m sa a m genyen an, pou pa ka gon soti pou yo manje l ban m. M pa t ap pran bagay sa a menm non men pèsonn. Ebyen konpa, Bondye ki fè w te gentan parèt. Mèt di sa fò Evelyne, gade m pral soti la a, piga w soti non. M vle moman sa yo pou w poze w lakay ou yon fason pou pwoblèm pa rive w. O konpa, m p ap soti. Koze mezanmi, se pa ti sezisman m pase w pran la non. Ah! Ou ta byen kite l kite Suzanne tout bon vre. Franchman m santi bagay sa fè m anvi toufe. M pa ka kenbe pawòl sa pou kò m. Si m pa pale m ap toufe. Men sa te pale w souple. Hey madanm, kòman m ka ede w menm? Eskize m wi si m ta deranje w. Pa bezwen enkyete w non. Se kòman nou ye menm jan avè m, m pa rekonèt ou, ou pa rekonèt mwen. Men m gen yon sezisman m sot fè la a, franchman si m pa pale m ka toufe. Hey madanm, ou mèt pale avè m, si pou m sipòte w, m ap sipòte w, pale avè m pou m konnen ki pwoblèm m genyen. Kòm se kòman nou ye, m panse sa m pral di w la ou ka konnen l trè byen. Bon, ou konn anyen non. Bon se ou menm k ap pale avè m, ou mèt pale m ap tande w. Ou di trè byen, yon sèl grenn pa manje kalalou. Se sa m toujou tande granpapa m te konn ap di. Ebyen, di m non ki pwoblèm m genyen k ap ravaje w la menm? Ebyen, jan w wè m te di w la, gen yon mesye ki te avèk yon pitit fi ke m genyen. Misye pran pitit mwen an, li soufle banbou avè l kont li, li betize pitit mwen an, byen betize, kounye a misye jwenn mwayen se yon lòt fanm li pran. Madanm, sa w di m nan la a se yon bagay ki frajil anpil li ye wi. Di m non, èske nèg sa a te pran pitit ou a tifi? M pa kache pale w, misye te pran pitit mwen an zivi. Epi sa k pi dwòl la, se yon sèl grenn pitit fi a m ye. Ebyen, jan w esplike m bagay sa a, pitit ou a te avèk nèg sa a lontan? Depi an sa lontan, wi. Konsa wi majorite nèg kounya ye. Yo te mèt renmen avèk moun nan depi byen lontan, yo fin betize pitit fi moun yo, ebyen yo vire do yo y al. Ou wè bagay la tou mesye, lè m di w bagay sa a fè m mal la, se yon bagay ki fè m mal anpil wi. Pou m ta sòti m alèz la a, m santi se touye pou m ta touye nèg la. Paske misye ranse avèk pitit fi m nan anpil. Kareman misye pran yon lòt fi mete anndan kay pitit mwen te pase mizè pati avè l la wi. Donk, nan ka sa a, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm nan, ni ou pa bezwen di w ap fè mal. Paske, mwen menm ou wè la a, m gen yon pitit fi, jèn gason plede ranse avè l, aprè sa yo lage l. Kòmsi pitit mwen an li menm. Se sa wi frè m nan. Bagay sa a ban m pwoblèm anpil. Lè m di w sa a, depi lè misye kite pitit mwen an, bagay yo pa bon nan men m pyès non, paske se li menm ki te konn ban m ti kòb mwen. Lè m di w sa a, se nan yon soufrans m ye. Ebyen madanm, tout bagay sa yo w ap pale la a, si w vle rezoud yo, ou ka rezoud yo nan yon ti moman. Ebyen, pou bagay yo ta rezoud la, se yon moun ki konnen pou m ta jwenn, pou l ka fè gason an retounen avèk pitit fi m nan. Madanm, bagay w ap pale la a, m ka rezoud li pou ou sou de ti chèz. Si w ka rezoud li pou mwen, Bondye te fè m rankontre avè w la a. M pa w manti, genlè se ginen w yo ki voye w vin frape pòt mwen. M ka jere ti dosye sa a pou ou jan w vle l la, w ap jwenn tout bagay kòrèk. Di m non, kilè m ap wè w pou w ka jere bagay sa a pou mwen? Byen, se yon randevou pou m ta fè avè w pou n ka jere tout bagay pou ou. Byen, pa gen pwoblèm non. M pa konnen kote ou rete, e mwen menm, m gen yon bagay m pral regle la. M pa twò ret lwen non. Depi ou ta pase nan wout sa a monte tou dwat, nenpòt moun ou ta rankontre, depi ou mande l pou Daliz, y ap montre w kay la. Ebyen, pa gen pwoblèm. M pral dèyè w lakay ou pou m ka al fè travay la pou ou. Ebyen, pa gen pwoblèm non, m ap tann ou. Yo pa kap Daliz. Pa di m kòman ou rele non, mesi. Non pa m se Pierre. Ok Pierre, m ap tann ou. Rete kalm, madam Daliz, m ap rezoud tout bagay pou ou. Dakò Pierre. Bon, kote m konnen m pral jwenn granmoun sa a la a? Se nan zòn sa a wi aksyon an te pase. Ou kwè m pa te ka wè l ap pase la a, mesye? O, genlè se bò isit la granmoun nan rete wi, avan l ap vini. Ala nèg gen chans se mwen menm. M pa t menm konnen ki bò m ta pral jwenn granmoun sa a non. O, se pa ou menm ki te avèk nèg yo, sa ou vin fè la ou menm? Ou vini pou m ka fè w menm jan m te fè lòt nèg yo oubyen? Non, se pa sa non bòs pa m. Okontrè, se kote w m vin la pou m wè kisa w ka fè pou m. Fasil. Sa ou gen pou w di m? Bon ou t ap tire m, kounye a ou di w vin kote m. M pa konprann. Bòs pa m, si w ap byen gade, menm zam w ap wè m pa gen sou mwen. Sa vle di se pa sou vyolans m vini. E menm si m ta gen zam sou mwen, kisa m ka fè w podyab mwen? M pa t ap ka fè w anyen non, paske w pa pran nan bal. Se moun ki pa konnen w sèlman k ap eseye tire sou w. Byen kontan w konn sa m peze. Ebyen, kòm ou deja konnen kiyès m ye, di m non, kisa w bezwen menm? Bòs pa m nan, m pa rekonèt ou non, men daprè sa w fè devan m nan, m ba w anpil respè. E lè m rive lakay la kot patwon an, m esplike l tout sa w fè yo. Patwon an di m fò m degaje m pou m rejwenn ou, pou m fè w al kote l paske l ap gen bezwen w an ijans. Pa gen okenn rapò avèk patwon w nan, li pa ka di pou m al kote l monchè. Bòs mwen, nèg ki nan men w yo enpòtan anpil pou patwon an wi. Se sa k fè l voye m vin kote w la. Gendwa se negosye li pral negosye avè w, bòs mwen. Ebyen, kòm patwon w lan bezwen negosye avè m, pa gen pwoblèm, m ap pase kote l la kanmenm pou m ka konnen sa l ap di. Paske se touye m ta pral touye nèg yo wi papa. Ebyen ou menm swiv mwen bòs la. E pa gen pwoblèm. Klochèl! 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 Woy! Apa m rele Klochèt li pa reponn? Te rele l ankò. Klochèt! Klochèt wi! Ebyen Klochèt genlè pa la non. Mezanmi, m te vin la pou m ka fè Klochèt konnen vwazen an konvèti. Li pa nan fè mal ankò, men kounye a m vin la m pa jwenn Klochèt. Ebyen, si m pa jwenn li, m ap oblije ale lakay mwen. Ah bon! Se sa Clara fè? M ba l regle yon misyon pou mwen. Men kounye a li koute manman l ki fè l konnen vwazen an konvèti. Mwen menm, ou janm konnen m pale avèk Clara. M fè l konnen depi yon moun se ènmi l, li pa dwe pran okenn pawòl nan men l e l pa dwe zanmi moun sa. Ènmi ènmi nèt. Si Clara kwè nan sa vwazen an di a, kounye a, m ap kite Clara pou m wè sa l pral fè. Paske malfektè pa konn chanje. Patwon. Sa k pase Delta, ou vini avèk granmoun nan deja? Oh, patwon, m pa ta fè erè sa a monchè, m gentan vini avèk bòs la wi. Bon, kote l ye la? L ap tann ou deyò a patwon. Ebyen, ou mèt fè l antre vin jwenn mwen. Pa gen pwoblèm non patwon, m a fè sa. Bòs mwen, patwon an di pou antre al jwenn li. O ou menm, dat ou mete m kanpe la a, kounye a ou kouri vin di m patwon an ap mande pou mwen. Di m non, poukisa ou pran m menm? Bòs mwen an, se pa fòt mwen non. Patwon an ki t ap pale avè m ki koz m te pran tout tan sa a wi. Ebyen, pa gen pwoblèm non. M antre wi l ap tann ou anndan. Pa gen pwoblèm. Pase nèg pa m nan. Anfòm wi gran fòs. Di m non sa k pase. Nèg ou a ki fè m vin la a wi. Li di m ou t ap mande pou mwen. Monchè, m t ap mande pou ou vre. Rezon ki fè m t ap mande pou ou vin kote m nan, se paske nèg mwen an esplike m se ou menm ki bloke nèg mwen yo. Chen, se mwen menm ki bloke nèg ou yo, paske yo fè m yon derespektan, m pa te ka pa fè yo peye sa yo fè. Ebyen bòs mwen, m vrèman regrèt sa k pase a, paske se pa t ou menm m te voye nèg yo al atake. Se yon misyon byen detèmine m te voye al ranpli. Tande sa m pral di w la byen. Si w te voye nèg ou yo al regle yon misyon byen detèmine, kòman fè se dèyè pitit mwen an yo t ap mache a? Monchè, sanble se twonpe nèg mwen yo te twonpe, paske m pa kwè yo te ka fè yon bagay konsa. Pèmèt ke m di w sa, se lè Delta te vin esplike m tout bagay, kounye a m di ban m fè misye al rele w pou mwen pou m kapab mande w eskiz. Mwen m nan, m p ap ba w manti, si m pa t gen bagay sou mwen, nèg ou yo t ap touye m klè klè, paske nèg ou yo pete anpil kout bal sou mwen. Antouka, se pa t ou menm nèg mwen yo te bezwen. Gendwa se kèk erè ki fè yo aji konsa, paske se pou la premyè fwa yo fè bagay sa. A pa w manti, si se pa t pou Bondye, se tout nèg ou yo m t ap tire wi. Kòm mwen reflechi, m di ban m kite youn nan nèg yo chape pou m li, yon fason pou l ka al esplike moun ki te voye l la sa k pase. M pa t gentan touye nèg yo, daprè jan bagay la ye la a, Konnen ou pa bezwen touye yo ankò, paske nèg sa yo vrèman enpòtan pou mwen. Nou di pou m pa touye yo, m ap aksepte avè w, men m p ap ka ba w nèg yo konsa non. Gentan konnen ou pa ka ban m nèg yo konsa monchè. M p ap ba w manti, nenpòt sa ou mande m m ap ba ou wi. Nou prè pou nou fè yon echanj, m p ap gen pwoblèm avè w. Men avan tou, di m non, kòman ou rele? Non pa m se Jeantilus. Kwè se Jeantilus ou rele vre? Se Jeantilus m rele frè m nan. Di m non, konbyen pitit ou genyen? O, poukisa ou poze m tout kesyon sa yo? Monchè, m pa poze w kesyon an pou anyen non. Se yon analiz m ap fè, m jis deside poze w kesyon an, e si w vle w reponn mwen tou. A, oke, m konprann sa w di a. Ebyen, m p ap ba w manti, m gen 5 pitit. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Pou m ta fè w jwenn nèg sa yo la a, fòk ou ta ban m yon malèt lajan wi la. Yon malèt lajan sèlman m ap ka ba w. Fòk se yon malèt lajan pou w ban m pou w jwenn nèg yo. A, monchè, ou wè m gentan esplike w tout bagay. Sèke se pa tou menm nèg mwen yo te bezwen. Omwen, ou ta pran demi malèt lajan an nan men m monchè. La, m p ap ba w manti. Si w pa deside ban m malèt lajan an, w ap pèdi nèg ou yo. E anplis de sa, ou wè mwen menm, m pa janm nan pale anpil. Sa w wè m di w la, m fin di w li. Pa gen pwoblèm non, m ap fè w jwenn kòb la. Oke, se kounye a m wè w ap pale, di m non, kilè w ap fè m jwenn kòb la? Ou pa bezwen enkyete w non. Ou mèt ale. M gen pou m pot kòb la ba w kote aksyon an te pase a. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Dakò. M pa ka konprann anyen non. Sanble Evelyne ban m manti. Bon, Evelyne di m misye rele Max, e anplis de sa li te di m mesye a gen yon sèl pitit. Men kounye a m ap pale avèk nèg la, li di m se Jeantilus li rele. M pa ka konprann. Kiyès sa? Magali wi. Oh, Magali, sa e pou ou wi. Antre non. Mezanmi Magali, konsa w lage m? Kot manman la? Ou konnen, m pa gen tan. Kounye a, tout bagay te byen pase pou ou. Menm la a ou pa janm vini ankò. Sofwoni, m p ap ba w manti. Bagay sa yo te konplike nan men m anpil. Se jis nan dènye lè Bondye te fè yon bagay pou mwen. M sonje tout bagay. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm Magali. Di m non, e pitit la, li fè gwo timoun kounye a? Nèg sa a se jènjan sèlman l ap fè. Se bagay mwen l ap plede gaye lakay la. Hen, Magali, ou konnen se timoun li ye, fòk ou pa kale l non. Se pa pa kale l non, men kèk fwa tou, m konn pase l kèk bon tap nan dèyè l. Chaje. Di m non, e moun ki te ba w remèd la, ou pa janm wè l? M pa raple m kiyès non Sofwoni. Moun ou te di m ki te ba w remèd lè vant ou te sòti a wi. An, oke. M wè kiyès. Nelande? A, m pa rekonèt li non. M jis mande w si w pa konn wè l. Sofwoni, m gen lontan m pa wè moun konsa. E menm kote m li pa janm pase. Hum, depi w wè l pa janm pase kote w, sanble l ènmi w. Dat sa ou tande a, Sofwoni, se yon lougawou l ye wi. M pa nan fèt lougawou sa a non mwen menm. Jan w fè konnen dam nan se lougawou? Men Sofwoni, m kwè se dam sa a ki t ap manje pitit mwen an. Dipla a, jan konn dam sa a te bon zanmi w? Li te pran pòz li te zanmi m pou l te ka manje pitit mwen an. Chans pou mwen, Bondye fè m chape poul mwen anba men l. Mezanmi! M pa te ka kwè yon bagay konsa non, paske dam sa te twò alèz avè w. Ebyen, se sa wi yo di w. Nonm ki pran pòz bon zanmi w nan, se po fig l ap chèche pou l met anba pye w pou l ka koz ou tonbe. Men akondisyon, Gen moun ki konn fè zanmi tout bon, Sofwoni. Ou mèt di sa fò Magali. Gade mwen menm avè w se pa dat nou zanmi. Sofwoni, gen bagay pou m ta esplike w wi. Kòm gen yon bagay m pral dèyè la a, m panse m ap pran yon lòt tan pou m vin kote w pou n ka pale sou dosye Nèlande la. Epi jan w ap pale m nan la a Magali, sanble bagay yo anpil nan men w. Se de bagay Nèlande fè m. O sa m konn fi sa a fè m. M pa gen bouch pou m pale non Sofwoni. Epi, pa gen pwoblèm. M ap tann ou pou w ka esplike m tout bagay. Pa gen pwoblèm cheri m nan. M ap kouri al regle yon bagay la a, m gen pou m vin kote w tousuit. Dakò Maga. N ap ri ou menm, gen bagay m bliye m pa janm di w wi. Sa se menm Didine. Ou pa konnen tou dènyeman, gen yon livrezon m t al fè. Lè m rive kay kliyan an, monchè, m p ap ba w manti kliyan an te respekte m. Se vre Didine? Jan w kwè m di w la Navi. Lè l te derespekte w la, e ou menm kisa w te di l? M p ap ba w manti Navi, m pa di kliyan an anyen. Dayè, ou konnen jan m ye deja, m pa renmen pale anpil. Ou mèt di sa fò Didi, paske m konnen trè byen ou pa renmen pale anpil. Kliyan an te pale dwòl la Navi, sa te fè m mal anpil anpil. Di m non, sa l te gen avè w menm? Sanble gen yon bagay li pa t wè nan pwodui m te pot ba li yo. Woy, Didi, se mwen ki toujou byen ranje bwat la anvan m rele w pou w vin pran l pote ale wi. Kòman l gen bagay li pa t wè a? Se sa m konnen. Lè kliyan an te di m wi, li pa wè youn nan bagay yo, m jis di l m pa konn anyen. Sèlman m di l pou l byen gade nan bwat la, pou l wè si l pa ka jwenn rès bagay yo. Lè w te fin di l sa a, sa l te fè menm? Pito m pa di kliyan sa. M sèlman di kliyan sa, franchman kliyan an fache avè m wi. Li di m pou m rele moun ki te ban m pwodui yo pou t ba li a. Mwen di l pou l al regade nan bwat la pi byen, paske kanmenm. Lè w te fin di l sa a, sa l te fè menm? Byen avi. Lè l retounen al gade nan bwat la, aprè l te wè bagay la vre, li rele m avèk yon kontantman nan kè l, li di m li jwenn li. Didi, fòk ou fè anpil pridans avèk kliyan sa yo tande. Gendwa se kèk pwoblèm li te genyen wi ki koz li te rann avèg la. Tèt chaje nan vi. Antouka, li te mande m anpil eskiz pou sa k te pase a. Epitou, m di l m pa gen pwoblèm. Ok, mwen konprann. Se sa k fè w wè madam Lorène pa vle bay lòt moun djòb la wi. Paske l konnen ou ka fè l byen, ki fè se ou menm li chwazi. Si se te yon lòt moun la li ta pral nan joure avèk kliyan. E se pou biznis lan l pa ka. Tèt chaje nan vi. Di m non, madam Lorène pa janm rele w? Se kontan l pa rele m wi Didi. Ebyen fò w rele l pou w ka di l jan biznis la ap mache nan vi. M gen plan pou m fè sa wi Didi. Ou pa bezwen enkyete w m ap jere tout bagay. Ok, pa gen pwoblèm nan vi. Dakò. Di m non Didi, e Mia kòman l ye menm? Mia pa pli mal non nan vi, l ap fè gwo fann. Oh, sa w di m la Didi, ou gen kè ou pran manman Mia lakay ou a? Ebyen nan vi, se manman Mia li ye, m pa ka pa aksepte l lakay la. Chaje Didi, dam sa bay pwoblèm anpil wi. Se mwen ki ta pou di w kijan de moun bèbèt ye nan vi. Didi, m p ap ba w manti, dam sa te vin manke m dega nèt anndan biznis la la a. Sa w di m la nan vi, bèbèt te vin atake w nèt isi a. Ebyen, kite m ba w koze, pandan m anndan la a, lè m gade m wè l parèt sou mwen. Lè m ap pale avè l, dam nan fè m konnen piga m pèmèt m ranse avè l paske pitit li se avèk pitit gran nèg li. Oh, li te fè m sa tou wi nan vi. Antouka Didi, si se mwen ou menm, m pa t ap aksepte l nan kay la. Antouka nan vi, se pou l ret nan kay la pou l regrèt li te konn ap imilye m. Paske l pa t janm panse si jounen jodi a m te ka gen mwayen. Chaje Didi. De tout fason, lè w rive nan kay la salye Mia pou mwen tande. M ap fè sa lè m rive. Pa bliye salye lòt zanmi w lan pou mwen tande. Ki zanmi w vle ba li? Sonje kiyès wi Didi. Demwazèl ki te sot men nou ya a. Ah ok, Gloria. Li menm. Ok pa gen pwoblèm, m ap di l sa pou ou. Apa ti dam sa sot lakay mwen an, l ap pase sou mwen menm rele l pa ka rele m. Gad on bagay, ebyen lakou sa se pou manman l ak papa l li ye? Dam nan fè m sispèk anpil wi. Ban m eseye rele Evelyne pou m wè. Evelyne! Evelyne! Evelyne wi! Sanble pa gen moun la non. Ebyen sa ti dam sa sot fè anndan an? Piga se nan chanm kot maladi a ye avèk zonbi a non l soti. Ban m al gade pou m wè. Atò pou yon moun ap di m konsa, pa sèvi ginen, pa sèvi lwa, pa al nan bagay dyab. Imajine w pa semèn menm pou m ap jwenn gason menm pa 3, chak semèn menm m ap gen 2 ou 3 gason menm k ap vin pale avè m e k ap fè m bèl òf menm. Yo nan fason sa m pa pòv menm. Poutèt sa menm, fò m jete kèk dlo pou dyab yo. Pou bagay sa te pase mal pou lwa yo di konsa ke m ap m pa rekonesan anvè yo menm. Yo, fò m fè kèk ti seremoni menm, fò m jete dlo, fò m ba yo kafe, pou yo te ka ranje koze a plis pou mwen paske mwen menm m se yon moun ki bezwen rich menm. Yes, sa se moun sa yo nou bezwen nan wayòm nan. Se moun sa yo nou bezwen ki pou ede nou nan travay la. Alo Stéphanie, e kòman w ye cheri? Ah, men sa m t ap di w, m nan wout wi, m ap vini. E malgre m ba w ko sipriz, men m pa t vle fin ba w sipriz la men. Yo, gon fason w ka fè kòb pi rapid. Men mwen m te etone paske jan m konnen peyi a pa gen travay menn. Misye eksplike m yon fason menn, tankou la bay al kay dyab menn. A m panse w se yon moun ke Bondye fè a de men. Non pa m se Sarafina, mwen abite nan zòn nan la. L ap pran manman w. Alò lè m di manman w, ou gentan konnen jan manman chè pou ou menn. Yo, ou wè la istwa sa flou menn. Yo l flou. E dyab la e konsa l ye menn. Yo, pa panse ke lè w pral jwenn kòb la, pa panse e ou pa gon konsekans ou pral peye aprè. Non, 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 retire sa nan tèt ou. Kòb pa fèt fasil konsa bro. Ok, nou konn poukisa m. N ap envite tout fanatik NVK Studio Pro pou n al gade youn nan pi bèl feyton moman an ki rele Le Diable. Le Diable se yon feyton ki disponib sou chanèl Vèsyon Ti Komik Kreyòl la. Pa bliye abòne, like, pataje epi lèse yon grenn kòmantè pou w fè nou konnen jan feyton an rive sou ou.